Bonswa ou bonjou tout fanatik Wisly Haiti yo, si se premye fwa ke ou vin sou chanèl sa pa bliye abòne w a chanèl la. Pa gen bann. Atis yo pa gen bann? Wi. Nou blan, nou pap fè tripotay. Atis Joe. Blan ap ede mouri. M tande blan. Èske e vre? Bon, oh. Atis yo! Yo tèlman kale tèt ou kounya mwen kòmanse chòv. Kite madanm ou lakay dèyè lòt fi mache fè kòve. M pat konprann si w te pran m pou egare. Se kounya m ap aprann pat gen love vre. Ou gentan vini anvan m, ou prese, ou gentan vini mwen men e atò m santi m apral jwi, m ap byen gouye, byen pase. Sa vle di ou pran tan an pou w vini ou menm? Wi. Anben men kisa ou fè, fè yon ti repetisyon anvan nèg la. Piti, lè m te pi piti m al eseye fè sa. Moun nan twalèt sou mwen. Zoe premye fwa m t al eseye, li twalèt sou mwen. Enben sa m. Twalèt la pa ti twalèt non. Madanm mwen kenbe m ak vwazin nan sa m pral di. Se nan otèl la m t ap antre kisa m ka di. S on ti manje nou toulède ta pral manje. Ki t ap gade videyo an, sa ke n ap diw nan final la, pa bliye abòne w a chanèl la paske gen anpil detay, anpil lòt bagay k ap vini toujou. E byen si nan mwa desanm la.